Yeah. Se ou gen chwa nan men w. Se ou gide lavi w. Sonje desizyon w li moutre fiti w. Se sa fè. Pran prekosyon. Pran prekosyon avèk kisa ou panse. Ki moun ou mete bò kote w, kisa ou di avèk bouch ou. Paske sa ou repete, ou pa ka repran l. Sa ou di jodi, ou pa ka repran l. Se sa fè ou dwe panse anvan ou aji. Yeah. Desizyon ou fè jodi an detèmine fiti w. Se sa fè pa jwe a vi w pou w ap mete moun nan nwi w. Ok, pase gen moun ki vin nan lavi w li pa pote anyen serye, sèl pote se pwoblèm tramite. Yeah, li fè w santi tèt ou cho pandan li menm li dèyè l ap regle tout afè l. Lè Bondye vle beni w, l voye moun, sa w panse? Lè Satan vle rayi w, li voye moun. Pran prekosyon avè vi w.